Bonjou, bonswa a tout fanatik nou yo, kòman nou ye? Ebyen, fanatik mwen yo, nou konn sa l ye deja, depi nou wè imaj sa, li pa lòt ke Son Malè 509, yon jèn komedyen ayisyen k ap evolye, sitou sou rezo sosyo yo, nou demare la, e m panse ke n ap fè lesansyèl, n ap fè tout sa k depann de nou pou nou kapab enjoy ak tout fanatik nou yo san vyolans. Donk nou konnen sa l ye deja, nou lekòl, men n ap kreye posiblite pou nou jwenn videyo pou nou kapab lage sou rezo sosyo. Donk nou konn sa l ye deja, san fanatik pa gen okenn atis, san atis pa gen fanatik. Donk se rezon ki fè jounen jodi a mwen prepare ti videyo sa pou m di nou al ankouraje travay la sou YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Donk mwen gen avè m Le Swat, nou konn sa l ye deja, mèt kizinye a. Se yon nèg ki pi visye sou latè beni. Donk ou pap di de mo? Ah, fanatik yo, jan Son Malè sot di l la deja, nou konn sa l ye, se Le Swat, chèf kizin, tout bagay. Bon, n pa byen antre nan bagay sa. Bon, nou demare avèk yon nouvo pwojè la, n ap frape, n ap ba nou plezi sou rezo a. Nou konte sou sipò chak grenn fanatik, pa pou lajan swadizan, men yon fason ka ede nou, yon grenn pataj, yon kòmantè, epi yon like, epi abòne ak chanèl la, pou nou, n ap detann nou, nou youn ak lòt, n ap pran ti plezi nou, nou konn sa l ye deja. M renmen nou anpil e m panse nou renmen m tou. On love. Bye bye, n ap wè nan yon pwochèn videyo, pa bliye n ap lage sou chanèl la vandredi aprè midi, samdi, dimanch, n ap chwazi kèk grenn jou nan semèn nan pou n lage tou, kesyon sa yo, yo a vini, donk fanatik pa bliye se atis pa nou yo, se Swat epi Son Malè 509.